Ann ouvri Labib, toujou dans le psaume 139. Cette fois-ci, n ap kòmanse par le commencement. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres tout de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies, car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Seigneur, infiniment, nou apwoche devan majeste beni w, e nou konprann konbyen pa gen lonbraj, pa gen vwal, pa gen tenèb ki ka kouvri nou devan fas beni w. Nou a nu e a dekouvè devan ta fas. Ede nou konprann ni kòm yon verite fondamantal, à savoir l'homme n'est caché devant la face de Dieu. Se sa k fè, lè l di w ap rele nou, se di, se pa paske w pa konn kote nou ye, men ou fè apèl a nou menm pou n apwoche pli prè de Dye. Paske nou reyalize pli prè de Dye, se lavi, tandis que loin de Dieu, c'est la confusion totale, c'est la déception, c'est le mépris, c'est l'injure. Ou rele nou avanse pli prè. Otè a te di, plus près de toi, c'est la vie, tandis que loin de toi, c'est la mort. Pèmèt, ô Dieu Tout-Puissant, chak fwa yon revèy fèt nan legliz, ke l pa fèt paske y ap fè yon revèy, paske y abitye, men ke chak fwa legliz la fè yon revèy, ke l ka konprann Bondye nan nouvèl dimansyon. Malerezman, Senyè, gen de plizyè rezon yo fè revèy yo, yo fè yo pou yo sanble kòb, yo fè yo paske y abitye fè l tout tan. Gen legliz ki menm arive fè yon revèy paske lòt legliz anba a fè yon revèy, li fè youn tou pou moun yo pa ale. Gen legliz ann Ayiti ki fè yon revèy pou yo achte penti, yo achte revèy pou mete ban nan legliz, yo fè revèy e pou achte dèlko. Sa vle di, Senyè, espri revèy la, li ale lwen. On se sert de différents réveils pour régler les choses matérielles. E sepandan, revèy pa t gen lòt vizyon ke la restauration des âmes. Se te misyon revèy la sa. Gen de revèy ki fèt, o Dye twa fwa sen, li fèt men ou pa konnen revèy sa kote l pwale. E nou santi aprè chak revèy, ta dwe gon priz de konsyans. Aprè chak revèy, ta dwe gon fas a fas, ta dwe gon tèt a tèt. Pandan revèy la, komite legliz la, responsab legliz yo ta dwe chita pou swiv revèy la de prè, pou yo konn kisa Bondye vle di yo. E aprè revèy la, pou yo chita ansanm nan konsètasyon. Epi wè èske yo pa kapab konvèje oubyen dirije legliz la nan lòt direksyon. Gen de lè revèy yo fèt, yo fèt, gen nèg ki kanpe sou kritik. Pandan revèy la ap fèt la, sa k pa fè l byen, l fache, l move, e yo konn rive menm jiska di predikatè sa p ap vin preche la ankò. Men yo pa konnen si revèy se yon espri. Ou ka bare pèsòn nan, men ou pa ka bare pawòl la. Gen anpil, Senyè Dye, ki kanpe an opozisyon kont lapawòl. Lapawòl se dife, lapawòl se dlo, lapawòl se van, lapawòl se lafime. Yo pa ka fè kay mete yo. Yo al kote yo vle. Nou mande w, Senyè, tout legliz k ap fè revèy, ba yo espri revèy la, ba yo mekanism de revèy la. Paske anpil de fwa revèy yo fèt, men tout moun rete menmman parèyman, malelve a toujou malelve, dam sa toujou pa viv a mari l, mesye sa toujou chak fwa l wè yon fi li wè l li renmen l, l anvi banboche l. Sa vle di revèy la vin kòmsi m ta di yon woutin, yon tradisyon, yon rityèl. E poutan, chak revèy ki ta dwe fèt, se kòmsi w ap ouvri les pages des Saintes Écritures pou montre lòm karaktè Bondye, montre lòm e point de vue de Dieu, pou montre lòm sa Bondye vle efektivman. Pa egzanp, nan revèy sa nan El Mora, legliz de Dieu de Bethesda, li fè revèy la ki gen kòm sijè Bondye ap chèche lòm. Men gen moun k ap kouri devan fas ou. Gen moun ki toujou gon eskiz pou l bay. Gen moun ki apresye travay li pase menm legliz li, nanm li. Gen moun mèt wè l chita legliz la la, selilè l sou li, bòs travay li gen plis otorite sou li ke Bondye. E sepandan, Bondye, li pa t mande nou anyen kòm egzijans lè l t ap rele nou. Gen nan nou lè l rele nou, nou te gen yon sèl chemiz, yon sèl pantalon. Gen nan nou lè l rele nou pa t gen siyati. Gen nan nou lè l te rele nou, pwòp fanmi nou ap imilye nou. Pitit sè n ap marye, n pa okouran. Lari konn sa, men nou menm nou poko konn sa, paske nou pa an mezi, malgre sa w rele nou. Men lè w vin fè nou sanble yon bagay, sosyete a pa vle kite nou sèvi w kèlkefwa. Eleman sa chita la a, si yo pa telefone l nan pòtab li, nan telefòn selilè, yo bip li. E depi kote yo bip li a, se pou l kite legliz la, pou l al chache kote yon telefòn ye, pou l al reponn. E sepandan, li pa reyalize se yon mank dega. Yo pa gen dwa rele nou lè nou devan w. Y a rele nou aprè. E lè n ap antre legliz la, se pou nou te off selilè a. Li pa t gen dwa sonnen nan asanble a. Se yon derespektan. Yon selilè sonnen nan yon legliz. Se yon wont, se yon imilyasyon. E moun sa a ki gen selilè a sou li a, ki sonnen nan asanble a, se yon kalòt li ba Bondye. Paske depi n ap antre nan pòt tanp la, silans devan Dye. Menm lè lakay la te gen danje, sa n ka fè? Yo rele nou, sa n ka fè? Dayè nou lwen. Menm lè n ta prese, lè yo bay limyè wouj, nou oblije kanpe. Sela ve di, Seyè, li lè pou n sèvi yo avèk yon respè. Anpil de fwa, nou manke dèzòm ki pou enstwi nou. Nou manke moun ki pou montre n kòman mache ak Bondye, kòman sèvi Bondye, kòman nou ta dwe depoze nan pye Bondye nos bouquets de remerciement, de reconnaissance, de gratitude et de respect profond. Nou pran legliz kòm un rien. Gen moun ki chita kot zanmi l pou l pale. Gen moun ki chita l ap gade ki mouchwa k nan tèt entèl, ki sandal ki nan pye l. Nou pa gen tan pou nou fèmen les yeux physiques e pou nou ouvri les yeux spirituels, pou nou kontanple nan magazen ka Bondye. Gen nan nou k ap vin la, nou ni, nou pa gen rad sou nou, nou ni. Kòm ou te di a legliz de Lawodise, nou ni, nou pòv, nou avèg, nou mizerab. Lè nou fèmen les yeux physiques, se pou nou ta ouvri les yeux spirituels pou nou antre nan magazen ka Bondye, pou nou met rad sou nou, pou nou met jipon sou nou, pou nou met soutyen sou nou, pou nou mete de kòsaj etofe pou yo pa wè nidite nou. Menm jan w te di legliz de Lawodise, vin achte vètman blan pou nou kouvri wont nou. La honte et la nudité ne paraissent pas collées pour oindre tes yeux. Seyè, nou devan w. Nou devan w. Nou devan w. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci. Nou li nan Sòm 139 ki defini, gen yon vèsè la, li di, pawòl la poko sou lang mwen, ke deja Etènèl gentan konnen. Lè n ap balanse vèsè sa a menm, ou mande Bondye sa a, èske l pa konn sa m pral di l? Èske l pa konnen sa k sou kè m nan? Oubyen gen anpil moun ki panse se lè l fin fè priyè a Bondye tande. E sepandan, Bondye konn pwoblèm nan avan menm li te rive w. Gen de pwoblèm ki nan wout. Ou menm se lè l rive a ou konnen l, lè l idantifye l ou konnen l. Men Bondye depi dè mwa pwoblèm nan nan wout. Okontrè, Bondye nan sajès li, li konn diminye pwoblèm nan. Li defèt li, li demonte li, li redui li. Gen de lè sa k frape w w ap pede rele a, se reflè a wi k frape w papa. Se pa, e pa tout fòs pwoblèm nan non k frape w papa. Se yon etensèl. E etensèl sa ki frape w la, bon, pandan w ap rele a, bon, si tout pwoblèm nan te lache pou vin jwenn ou. Lapè Bondye avè w. Bondye sa a n ap sèvi a, ou santi l gen plis enterè nan lòm. Se kòmsi ou santi Bondye ap flate nou. Gen moun ou jwenn nan levanjil la, lè w swiv kòman l ap vin legliz, Se kòmsi ou santi pou li, lè l ap antre legliz la, l ap fè Bondye yon favè. Fò gon moun al chache l, fò yo pote l, fò yo gentan rele l avan yo vin chèche l. Mesye, mwen menm, m pa gen levanjil peyi etranje, m gen levanjil Ayiti, yon levanjil endijèn. Men mwen menm levanjil sa m wè k ap fèt nan peyi etranje a papa, si m ta nan peyi etranje tankou se la m rete, malerezman se pa la m rete, m lakay, Bondye mande m se lakay pou m rete. Si m ta ret nan peyi etranje, epi m ta rive mache nan legliz, epi yo ta ban m kondwi bòs legliz la, gade, m t ap travay di materyèlman lè m al chache yon moun pou m ka peye l tou. Ou konprann? Lè m pake venn nan oubyen bis la bò lakay li, epi pandan l ap met rad, epi m ap di l, non sèlman m vin chèche w, m ap peye w tou wi pou al legliz. M ap peye w, tande, lè w ap fè neglijans, se lè sa w konnen pou benyen. E sepandan, byeneme, m ap di w, ou wè ti jou w ap fè legliz la, se garanti w wi. Ti adorasyon, leve men, louwanj lan, se yon depo w ap fè wi papa. Lè w pral travèse de jou nwa, de jou kote ke fòs ou abandone w, ou pa ka kenbe yon goblè met nan bouch ou. Gen moun ki konprann lè l vin legliz la, li fè Bondye yon favè. Li di, o frè, apa w pa t vin legliz la? M t okipe, m t ap travay. Mèsi. Men pa bliye, gen yon otè ki ekri yon sipèb kantik. Li di, Dors bien-aimé, ton œuvre est terminée. Voici pour toi le soir de la journée. Du grand repos, l'heure est enfin sonnée. Adieu, mon frère, adieu. Lavi pa dewoule selon jan n trase ba li. Lavi se kòm yon dlo k ap koule an dezòd. Li pa pase pa kanal la, men l gaye sou sifas la. Kèkfwa, sa w pare a, se pa li ou jwenn. E si yo ta ban nou libète pou n ta defini lavi, nou ta di lavi se contrefaçon des choses. Lavi pa janm vin jan w swete a. Gen de lè w ap gade moun ki pi prepare a, se li lavi a pi maltrete. Ou konn nan travay, moun nan ki chèf ou a, ou fò pase l. Men lavi a mennen w la, sa w ap fè ak sa? Gen moun ki nan travay, se nan travay la l aprann travay la. Men li pa genyen karism pou l fè sa a. Li pa konnen l vre. Ou menm ou konnen ou gen abilite. Men se pa ou k chèf. Genyen nan nou ki revòlte, ki fache. A sa 15 minit nou kipe. Men non, gen bagay ou oblije dakò. Gen yon otè ki di, pou mande Bondye kouraj pou w dakò sa w pa ka chanje. Kite l jan w wè l la. Gen bagay ou pa ka chanje, gen bagay se pou kite l jan w wè l la, paske l gran pase w. Vin legliz Pèseverans. Ou pa t dwe kite Bondye ap mande kote w ye. Ou te dwe disponib. Ou te dwe pa monte sou ti tan Bondye gen nan men w nan. Gen moun lè l pral fil aplikasyon, l fil aplikasyon fou. Li bliye si l angaje ak Bondye. Se sèl de djòb li ye. W ap jwenn djòb vre, w ap touche. Men sa w ka fè lavi a? Pandan w ap touche a, pandan w gen bouk chèk la, pandan w ap touche, w ap konte lajan, sa w ka fè lavi a? Si Bondye pa kenbe men l al avè w. Se Bondye pou al avè w, papa. E Bondye ap tèlman travay avèk swen. Ou konn gade vwazen ap touche yon gwo lajan. Epi ou menm w ap touche yon ensiyifyan monnen, epi monnen w nan gen plis asiz ke kòb vwazen an. Pa vwazen an gwo anpil wi. Epi ou menm, menm ti pa w la, yon ensiyifyan monnen. Epi poutèt li sekirize pa la gras de Dye. Bon, ou pa konn konbyen w ap touche non, sèvitè. Ou menm ou gen yon ti monnen nan men w. Okontrè menm, ou konn gen ti monnen, ou konn gade monnen an avèk yon degou. Epoutan, kòb ou a pi lou pase kòb vwazen an. Vwazen an nan 600, l nan 1000, ou menm ou nan 250. E 250 lan adisyone par les bras de Dieu. Ou pa konn konbyen li ye non papa. Gen de ti kòb ki nan men w, gade kòb la ap flannen, li pa gen danje. Kòb vwazen an, se pa ti kras pwoblèm li gen sou li non, papa. Li gen anpil tranch pou l retire ladan l, paske li pa gen siveyans. Se sa k fè kèlkefwa, ou konn anba siveyans de Dye, men nan pa satisfè w ap bat kò ou, ou di zanmi an pou l file yon aplikasyon pou ou, paske sa ou pa satisfè. Li menm menm l al di bòs li sa, epi yo pran w. Fò w file aplikasyon, vin al fè entèvyou. Ou kite djòb la, menm orevwa ou pa di kote ou t ap travay la, kote. E kite m di w yon bagay, kèkfwa dezyèm salè a, syèl la pa konnen l non papa. Li wo vre wi, men syèl la pa kon. Se premye salè a syèl la te konnen. Epi kounye a la, tout eleman de sekirite ke Bondye te mete pou antoure ti monnen ou t ap touche a, li leve tout. Epi l lage w a pi gwo kòb w ap touche a, epi pou w degaje w, wè sa w ap touche. Ou gen plis kòb kounye a, ou gen pi gwo bidjè. Pandan w wè w gen pi gwo kòb la, ou vin gen pi gwo pwoblèm tou, papa. Enben, mes bien-aimés dans le Seigneur, anpil de fwa nou pa konn sa, n ap fè de demach san l'intervention de Dieu. Si se Bondye ki transfere w, li gen tout yon mekanism ke l met an plas wi papa. Sa w rele evolisyon an, li gen la se yon tray wi li ye. Paske pou l evolisyon vre, fò l patwone pa le regard de Dieu. E chak etap ou pran nan lavi, se chak nivo de gras ou bezwen tou pou w jere l. Ou t ap mache a pye, kounye a w vin gen yon bisiklèt, ou bezwen yon gras pou w jere bisiklèt la. Ou t ap pedale, kounye a ou sot nan pedal la, kounye a w vin nan motè, kranke. Ou bezwen yon gras pou w jere kranke a. Ou sot nan kranke, ou tonbe nan stat. Ou bezwen yon gras pou w jere pase kle nan switch epi motè pati. Wi, ou bezwen gras. Se sa k fè kantik la di, Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Gon evolisyon ou antre ladann, menm lè al dekole w a Bondye, wi. Ou vin gen pi gran jan zanmi, langaj ou chanje otomatikman, bidjè ou chanje otomatikman, konsepsyon ou gentan chanje otomatikman, m ta di menm kwayans nan Bondye. Ou wè kisa evolisyon ka fè? Menm kwayans nan Bondye li chanje. Paske gen de moun ou te konnen de tèl ane a tèl ane, men kijan n te konprann Bondye a, epi de tèl ane a tèl ane, piske l konn moun, li anba bouch moun k ap fè rezonman, k ap fè analiz, epi kounye a l konprann Bondye yon lòt jan. Li di, non, non, vin fè yon levanjil, se pa konsa, se pa Ayiti w ye la non. Pou li, gon Bondye Ayiti, gon Bondye sur la terre de New York, gon Bondye an Florid, gon Bondye an Ewòp. Men non, Dieu reste toujours le même. Se sa Labib di, fidèle hier, aujourd'hui, demain. Gen nan nou, gen bagay nou fè sou latè etranje, lè nou te lakay, nou pa t konn fè l. Men nan swiv kouran, swiv moun. Kite m di w aswè a. Lè w wè Letènèl ap chèche lòm nan, ap mande kote w ye a, sa e pa ti kras bagay li gen ladan l la non, Jenèz 3 vèsè 9 sa a. Sa vle di, gon kote Bondye te mete w, se la k adrès ou. Kote w ale a, mèt la pa konn sa. E se tout kote Bondye ap rele lòm nan wi. Gen moun ki te nan yon legliz, poutèt yon bagay pase, yon kolè, li pa vle imilye l, li chanje legliz la, l al yon lòt kote. Men Bondye pa konn dezyèm legliz la non, kote w ale a freo. Gen moun pou l apeze kolè l, li te de Dye, li vire Nazareyen. Men dezyèm adrès la mèt la pa konnen non. Lè l ap mande kote w ye a, nan plas la, kote w te chita, nan ban kote w te chita, plas ou a vi. Ou konn wè gen de moun nan legliz, li fè yon bagay, li fè yon bagay, yo sanksyone l, e li pa vle pran sanksyon an, epi l vire do l, lè l rive laba, y akeyi l, yo mete l sou chè. Men Bondye konnen w toujou sou sanksyon, papa. Yo mèt mete w sou chè, se ou k ap vin di moun. Okontrè, lè w wè moun legliz ou te mache a, w ap pran, w ap vin fè enteresan, mache monte desann sou chè a. Ou toujou sou sanksyon, tande, freo. Bondye pa rekonèt sa. Se menm jan nan lekòl, ou wè kòman lekòl ye, gen lekòl ki pi ba, gen lekòl ki pi wo, gen lekòl ki pi fèb, gen de lekòl, elèv sa sot nan lekòl sa, kòm on neglijan, yo mete l deyò, kòm on vakabon, epi lè l rive lòt bò a, bon, li se on wa. Se konsa. Ebyen, se konsa li ye nan Bondye. Kote ou wè Bondye te mete w la, m vle di legliz la aswè a, ou gon adrès. Le syèl di ou gon adrès. Gen moun pandan pelerinaj li, li pase legliz tankou chemiz. Li gon vye defo, li pa vle moun rekòmande l, li pa vle moun reprimande l, li pa vle moun pale avè l, e se on entouchab li ye, se konsa l ap pase legliz. M te gen yon predikatè, m t ap pale avè l nan yon konferans pandan nou te chita ansanm nan asanble jeneral, epi n ap pale. Misye, tan pou l soumi devan otorite eklezyastik, li pito fè levanjil lakay li. E non sèlman li fè levanjil lakay li, nan pede li bib, pede li bib, li gen moun k ap vin priye, priye avè l lakay li, epi li vin fè yon ti gwoup, epi nan ti gwoup la, epi yon jou maten li leve, li di moun yo, nou pa gwoup ankò non, nou legliz. Ògeye! E gon jou nou reyini nan asanble jeneral. M di misye, levanjil pa w la pa apwouve pa pèsonn paske w se yon ògeye. Ou pa mache nan okenn legliz. Epi kounye a men w fè legliz. Ou malonèt. M di m p ap janm chita avè w. Ògeye. E gen yon kote Bondye mete w. Gen yon adrès. Gen yon referans. Gen moun ki chèf k ap dirije men ta pa rekonèt li kòm chèf non. E li k met tèt oubyen se de twa zanmi n ki mete l ansanm ki fè l chèf. Men Bondye rekonèt se yon sèvitè l ye. Paske sa w met tèt ou a e pa li menm ou ye. Se sa Bondye rele w la, se li w ye. Lè w tande l di Bondye ap rele, gen moun ki ap dirije legliz epi Bondye ap rele l kòm manm legliz. Bondye rele l kòm manm legliz, Bondye fè apèl li kòm manm legliz. Poukisa? Paske li pa gen fòmalite legal pou l responsab. Se pa yon responsab li ye. Se li ki met tèt li. Bondye ap rele w. Se menm jan David te di nan le psaume 130, nan le psaume 100, psaume 139 la, li di, Regarde si je suis sur mauvaise voie. Gen de wout ou pran ou pa bon. Mwen menm sèl pwoblèm m gen nan levanjil la, m pa ka konprann des serviteurs de Dieu pou l fè yon erè pou madanm ni dakò avè l. Se sa sèlman m gen kòm pwoblèm. E yon madanm, avan ou te madanm, ou te sèvant Bondye, ap sèvi Bondye, ou konn le byen, ou konn le mal, mari w pa ka pati kwochi pou pati kwochi dèyè. Pou pa ka di l, cheri, bon, ou se madanm, ou se madanm ou, ou se mari m, m dakò avè w, m gen devwa pou m soumèt devan w, devan tout sa w fè, men sa a pa byen. Sa a pa byen. E soyez assuré ke madanm ou pa avè w nan vwa sa a. Ou mèt ale. M sonje Lesenyè te mete m rete yon ti kote, nan yon koridò, nan yon anndan, epi gen yon sè levanjil ki vin fè yon priyè, li te gentan wè kote m rete a pa bon. E li pale a madanm nan, konvèti madanm nan ki te deja tou pa vle zòn nan. Madanm nan konvèti. Epi lè m ap vini, epi m salye moun yo, men nan fwadè yo reponn mwen, m santi gen yon pwoblèm. Lespri m di m gen yon pwoblèm. Epi yo voye yon delege vin kote m, o frè Telor, monchè, gen de kote ou pa leve timoun, gen de katye ou pa leve timoun, isi a nan katye sa a, moun yo di sa yo vle a bouch yo, epi non, okontrè menm gen yon kay nan dat la, avni dè dat, se la, okontrè kay la vid. E tandi ke nan kwen rue Lozamar, nan nimewo 11 a lenteryè, se la Bondye mete m. Petèt la raison de Dieu. Pou mwen menm, petèt definitivman, men la raison de Dieu se pwovizwa, men la raison de Dieu. Lè m gade m wè vye sè levanjil sa k vin priye a, li gentan konvèti madanm mwen si vit. M reponn sè levanjil la, m di l, jan m wè madanm nan dakò a sa w di a, si w vle w mèt ale avè l ou menm. Men mwen m ak timoun yo, Bondye kache nou la. E m pa konn pou ki lè, men Bondye kache nou la. N ap rete, n ap dòmi, n ap priye, n ap manje, n ap benyen, e Jezi ap tounen vin chèche nou. Se pwoblèm sa n pa ka konprann. Kòman yon dosye fè rive nan fwaye pou pa ka gon tèt a tèt, pou madanm nan gentan dakò a mesye a sa malgre vwa a pa dwat. Pou pa gen youn ki gen yon limyè. M gen yon dosye m ap etidye la, m poko fin etidye l an pwofondè, men m ap etidye l. Gade dosye sa sonb. Kòman dosye sa ye? Se yon aksyon ou poze. Ou poze aksyon an, epi se aprè 15, 20 tan ou wè w te poze l mal. Se bagay ki di wi. M ap etidye yon dosye aktyèlman la, m gen plizyè kout fil pou m fè. Dosye a petèt gen 25 an, petèt 24 an, petèt 22 an. Dosye sa a, lè l te fèt la, se te yon, gade, se te yon plezi, yon privilèj, yon kontantman, yon jwa, yon souri. E poutan, anfèt, li pa bon. M bezwen lokalize l efektivman pou m konn konbyen ane dosye sa a te poze e li pa t bon an li menm. Pa gon limyè, pa gon klarte, pa gon revelasyon ki di sa a pa bon pou tout moun angaje nan vwa a. Pa gon moun menm ki gen anyen de limyè pou di non mesye dam sa a pa bon non. Ou lwen Bondye anpil hein. Pou depi tan sa mesye sa ap pale avèw la, menm yon revelasyon ou pa fè ki di sa a pa bon, ou reponn li malgre sa li pa bon. Li fikse dat maryaj, malgre sa sa pa bon. N ap prepare pou maryaj, pa gen anyen menm, pa gen yon lese frape, pa gen yon boulvès, pa gen yon mezantant, pa gen yon dan, epi ki fè yon bagay poze la, epi pou tout moun gaye sa. Priye, priye ankò, tande. Priye ankò. Ou twò lwen. Ou twò lwen. Pou n ap antre legliz. Pa gen anyen menm ki pete yon bagay. Pastè a ap chante gran Dye, nous te bénissons. Pa gen anyen menm ki eklate yon bagay. E tandi ke sa, lè tout moun konprann se maryaj ou k selebre, se antèman ou k ap chante la. Pa gen anyen k gaye sa. Ou menm w ap ri, ou kontan, w abiye, w ap souri, moun ap fè van pou ou, vantilatè. Epi, pa gen anyen menm ki di sa pa bon. Oh, ou lwen, ou lwen. Mwa dènye, le mois de juillet, le mois de juillet, m te Ayiti. Epi gen yon sèvant ki pral marye, epi l di, Frè Telor, première semaine du mois de juillet, èske w ap ann Ayiti? M di, wi, m ap la, m ap la, men sèlman apati de 7, m pral Miami. Li di, m ap marye, m ta renmen se ou menm ki pou fè priyè ouvèti maryaj la. Li di m dat la, wi, m balanse, m wè dat la, m ap la. M di, wi, m ap la. Sèvant lan, li rele m, li di m, sèvitè, monchè, ou pa bezwen ban m kado. Paske mwen avè w, nou pa etranje, ou pa bezwen ban m kado. Sa w gen pou ban mwen an, ban mwen l. Paske gen ti difikilte, gen bagay, ban mwen l. M kontan sa l di a. E nan matine maryaj la, m al lakay li. Nou pale, nou pale, sa m te pote ba li a, m pote l ba li, sa pou l achte, sa pou l kenbe nan men l, m pote l ba li. Epi, li di m, sèvitè, daprè pwogram nan, depi 5 è mwen l ka, fò w legliz la wi. Paske se ou k ap fè priyè douvèti lè nou fèk antre legliz la. Mwen, m konnen m rete nan Dèlma 33, e m konn Pòtoprens toujou gen yon blokis. M demare byen vit, byen bonè. M pase pa Dèlma 75, m pase pa Dèlma 48, epi m pase pa Lali. Epi m gentan rive legliz a 4 è edmi. M rive avan tout moun. Pake machin nan, epi m kanpe, epi m ap tann. 5 è mwen l ka, poko gen anyen. 5 è, poko gen anyen. 5 è edmi, poko gen anyen. 6 è mwen 20, poko gen anyen. 6 è, koral kòmanse ap vini, tòj sou bra. Pastè kòmanse plen legliz la. Poko gen anyen toujou non. Yo konn ki kote mesye dam yo ap soti non. Kite m di w, pandan jiskaprezan m ap pale avè w la, eleman poko janm vini non papa. Li poko janm vini jiskaprezan. M pa konn si misye vin dèyè m nan, men li poko janm vini. Èske w konnen petèt dam nan pou li, li pran yon gwo kou. Petèt Bondye sove l wi la. Paske gen de dosye, jan w etidye la, pa konsa li ye. Gen de dosye, si w pran san w, chak moman w ap jwenn yon aspè ladan. Lè m ap balanse sèvant lan, m santi Bondye sove l. E se konsa Bondye chwazi pou l sove l. Eleman an pa vini non. Tout bagay gagòt, gaspiyaj, al bay bagay yo te prepare resepsyon, al bay yo lopital, al sesi, al sela. Bondye souveren, fè sa l vle. Anpil fwa, nou pote ba Bondye de devwa tou fèt. Nou derespekte souverènte de Dye. Kèk fwa nou pran elan kè nou pou la volonte de Dye. Nou pran sa kè nou di. E pa bliye kè w ap gade la, se yon advèsè, se yon ènmi kè w ye, kè w. Kè w konn ranpli avèk yon bagay, e alò ke Bondye dedenye. E si w ta vle li nan 2 Kwonik chapit 26 vèsè 16, li di, lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Kè w se yon advèsè li ye. Malgre w santi bagay la sou kè w, kè w kontan, w jwaye, chak segonn w ap ri, men pa bliye kè w se yon advèsè. Sa fè Lesenyè kanpe l di, Mon fils, donne-moi ton cœur. Poukisa l mande, li di, Mon fils, donne-moi ton cœur a? Paske l konnen kè a se sant, sant dafeksyon, sant de refleksyon, sant, tankou m ta di w kè a se yon syèj. Se la ènmi an ka chita pou l dirije w. Se fotèy, yon gran fotèy nan kè a. Il se peut bien Bondye ka chita ladan l e le dyab ka chita nan kè w tou. Anpil fwa nou bay, nou bay volonte pa nou, nou bay kè, nou bay souri, nou bay e kontantman nou pou la volonte de Dye. Men pa bliye, mes chers amis, nan vèsè sa a ke nou gen aswè a, kote ke an Jenèz 3, Letènèl ap chèche, Letènèl ap mande, e lè w tande Letènèl ap chèche a, Letènèl konn antre anndan legliz, epi pandan y ap selebre yon maryaj, epi l mande dam nan k ap marye a, kote w pral a mesye sa a? Ou te fè rèv, ou te dòmi. E pandan w te fè rèv, ou te dòmi an, fò w imajine èske se pa yon elan di kè. Kèkfwa se yon elan di kè, men se pa la volonte de Dye. Ou konn yon moun w ap mache avè l, yon moun ki nan machin ou, epi w ap pral avè l lwen, epi Lesenyè mande w, kote w pral ak kanmarad sa? Sa eleman sa ap fè nan machin ou? Paske ou konnen, tou depan de relasyon ak Bondye, Bondye gen yon tip de moun ke l pa vle w mache avè yo. E m ap di legliz la sa aswè a, gen de moun Bondye pa dakò menm nimewo telefòn ou pou ba li. Li pa vle. Gen moun se pou w wè l nan lari pou w salye l nan stop bòs, men antre lakay ou di l kote w rete non. Kite l rete a moun ki gen menm, ou konprann, menm pwennvi parèy li, paske gen de moun l ap mache se yon malediksyon li ye, se yon danje li ye, pinga l antre lakay ou. Ou konn wè menm o pwen de vi politik gen de nèg poutèt l antre la, yo konn tire sou kay sa. Se konsa li ye nan mouvman dyab la tou. Gen de moun li pat gen dwa, li pat gen dwa nan kòkòday avè w. Tip de moun ke Bondye fè de ou a, entèl menm, menm griyen dan ou pat dwe gen avè l. Gen moun ki ap di, oh sa sèvitè ap di la a? Oh, te kwè Bondye se Bondye tout moun. Kite m di w yon pawòl. Gon tip de moun ou ye pou Bondye, li gon tip de moun ke l ba ou kòm konpay. Ah, ou pat konn sa? Ou pa la tout moun. Gen moun ou ka salye l an chemen, gen moun ou ka pase men nan kou l, gen moun ou ka anbrase l, gen de moun ou ka. Ou pat konn sa? Ou menm menm, ou tout moun nèt ou. Non monchè, gen moun, tande, nou pa menm. Nou pa menm, nou pa menm pwodui. Gen moun ou mèt wè legliz la, l ap chante, ap adore la, li pa gen okenn arè nan bouch li lè l fache. W a sezi wè se sè sa k konn ap lapriyè a. Al sote lakay li pou li, pou lè l enève, lè l an move san. Li konn nan kòlè tèlman san parèy. Sa aprè pou l eskize, o sèvitè padon wi, sèvitè padon. Bon, yo di m padon, monchè. M pa bezwen padon. Ou mèt vide sa w ap vide a. Djakout ou plen, ou mèt vide. Mamit ou plen, bokit ou plen, ou mèt vide. E sa m ap di la a, se pa mwen menm k ap di l non, eksè de langaj. Lè nou antre nan Bib, nou jwenn gen moun Bondye, Bondye pa ba l, Bondye pa ba l dwa pou l mache a entèl non. Gon pastè ki te divize yon legliz, epi gon lòt pastè k al lakay li, al wè l, al wè l, al chita sou tab avè l, al manje avè l, epi pandan pastè a chita sou tab la, nan yon revelasyon, Epi li wè de sòlda di l, leve la, e mache. Gen kote Bondye pa ba w al chita. Gen kote moun nan fè afè li, kite l banboche afè li, sa k ap vin pou li al aprann. Si l twòp pou li, l a bwote l pa plizyè fwa. Men w pa gen dwa pou w al ede l pote. Ah! Gen moun Bondye pa ba w dwa mache avè l. E m ap ba w vèsè a menm pou w konprann li. E m ap envite w pou w li nan 2 Kwonik. Nan 2 Kwonik, chapitre 20. 2 Kwonik, chapitre 20, commençant par le verset 35. Se pa mwen menm, non, excès de langage. Ou konnen, lè predikatè ap preche, li konn gen excès de langage, l ap bay opinyon, e pou l fè moun pran kòm yon doktrin, kòm yon lwa. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, allant du verset 35. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, allant du verset 35, men kisa l di? Après cela, Josaphat, roi de Juda, s'associa avec le roi d'Israël, Achazia, dont la conduite était impie. Il s'associa avec lui pour construire des navires destinés à aller à Tarsis. Et il fit des navires à Étsion-Guéber. Alors, Éliézer, fils de Dodava, de Marécha, prophétisa contre Josaphat et dit, parce que tu t'es associé avec Achazia, l'Éternel détruit ton œuvre. Et les navires furent brisés et ne purent aller à Tarsis. E si w ta gen libète pou w ta li vèsè premye de 2 Kwonik chapit 21 an, w ap wè kote l di, Josaphat se coucha avec ses pères. Il fut enterré avec ses pères dans la vallée de, dans la ville de David, et Joram, son fils, régna à sa place. Si w ta pran vèsè premye de chapit 21 an pou w asosye l, kòm Jozafa sa asosye l, asosye l tou, ou ta asosye vèsè premye de 2 Kwonik 21 an, ou mete l nan 2 Kwonik 20 vèsè 35 lan, kontinye a, ou t ap wè Jozafa mouri prematireman. Jozafa mouri avan lè, Bondye rele l vit. Paske Bondye pa dakò amitye sa, Bondye pa dakò atachman sa, Bondye pa dakò kòkòday sa. Gen de moun menm nan sòl piga w antre avè l pou lajan n pa al melanje nan lajan pa w. E lajan n nan pa pwòp. Lajan n nan se nan men moun li pran l, se ponyèt li tòdi, ponyèt li kase pou l pran l. Pa melanje. Depi w entèl antre nan sòl la ou menm soti. Pou lajan w pa al melanje avèk lajan sa. E si w swiv pasaj la byen avè m, w ap wè Jozafa asosye avèk Akazya pou yo konstwi batiman, Letènèl kraze batiman yo. E non sèlman li kraze batiman yo, epi li rele, li rele moun pa l la. Li pa rele Akazya, li pa nan pawòl a Akazya, li pa konnen misye tou. Li rele pa l la. Li di Jozafa se coucha avec ses pères. Gen de moun w ap mache avè l, Bondye p ap rele l tèl, Bondye p ap fè tèl okenn desepsyon, men se ou k pa l la. Ou menm li konnen an, ou menm ke l te rele a, ou menm ki koute l chè a, ou menm ke l depanse pou l mete w kanpe la a, ou menm ke l konn ki rad ki sou ou, menm konn tout zo kòt ou, enben sa avè w l ap pale. Entèl mèt banbo, ou pa gen de moun nan legliz mèt fè nenpòt sa l vle, anyen pa rive l. Bon gen de moun ki konn fè yon bagay nan legliz, bon l pi fache ke moun nan k al reprimande l la. Gen de moun w al kote l, bon si w pa pran men w, li ka sot mal avè w, malgre se li ki fotif. Li move, li mare figi l, e fò w vin byen, fò w gen anpil sajès pou manyen dosye sa, malgre se li ki fotif. E sepandan, si l te moun, depi kote l fè aksyon, se pou l te gen dlo nan je l. Si l te gen yon kè maleyab, depi kote pye l frape a, se pou yo te jwenn l ap kriye. E ou t ap tèlman vin jwenn l ap kriye, ou oblije pa al manyen l sou dosye a paske l sansib deja. Paske yo di an politik, lè yon ènmi tonbe, ou pa ba l kou ankò. Paske latè a, ou pa bezwen al vide sou l, ou wè l tonbe. Gen de moun se yon residivis. Li fotif, men je l kale. Gen de moun ki konn pran yon peche, epi l nasyonalize peche a. Li fè peche yon peche nasyonal. Ou wè gen nèg ki fin fè yon erè, epi l ap chache vèsè pou l kouvri l. Li fè yon salte, li fè yon vye bagay. Li gen minòt nan bra l. E li sot nan prizon ak tout chenn nan ren l. Epi l ap ranje kò l pou l ofisyalize sa, pou l met moun ladan l tou. Ou mèt fè l, frè m. Lèzòm gen dwa, lèzòm gen dwa voye w hors de cause. Men e Bondye, e Letènèl menm. Lèzòm gen dwa, kòm m ta di w, onore w nan sa w fè a. Ou gen dwa mache nan sa w fè a, y aplodi w menm. Epi Bondye ap gade w avèk deden. Bondye ap gade w avèk mepri. E pi devan, tout aplodisman sa yo, yo pral sispann pou foule la réalité de ces choses. Sa fè Bondye, nan pwogram li an, li pa ta renmen sèlman pou lèse w bercé par des gens. Paske menm moun k ap bèse w la, se menm yo menm tou pi devan ki pral kanpe pou chare w nan wout. E sa fè gen anpil nan nou ki pran bain de foule, ki pran applaudissement de la foule. Epi menm foul la k ap aplodi w la, se menm foul la k ap gade pase w, se menm foul la k pral di se bon, se menm foul la k ap di l te wè sa pou ou. Ou menm podyab, nan feblès ou, lè yo t ap aklame w la, ou te konn aklamasyon sa ap mennen w jiska latonb. Non! Aklamasyon sa va mennen w jis nan kafou kwaze chemen an. E yo tout moun ki t ap bat men, tout pral sispann bat men, tout pral met men nan machwa pou gade pèn ou, swa kòd nan bra w, swa anbilans la ap pase al chèche w, swa w ap antre nan sal operasyon, swa ou pral antre nan prizon, swa ou pral nan kot, menm moun ki t ap aplodi w la, se menm yo menm nan ki kanpe k ap gade yo. E sa fè apot Pòl te di les chrétiens de Rome, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera? Mais si Dieu est contre vous, qui sera pour vous? Letènèl kraze batiman yo. E m ap di w sa, sè m, si w fè yon bagay Bondye pa di w anyen, non, ou pa nan kay. Ou fè yon aksyon konsa, menm yon ti tristès ou pa santi, ou pa ladan. Ou de pasaj, ou pa jan de la maison de Dieu. Pou fin fè tout dega sa, epi dimanch ou pral fè lasèn, ou pa santi anyen bare w lè w ap vin legliz, ou pa santi menm yon kè kase, ou pa santi anyen, kè w ap sote tankou moun yo pral vin arete nan asanble a, ou pa santi anyen. A men kisa w ye menm? Ou se vizitè. Ou pa santi yon tristès menm? Nan nwit la ou pa leve, ou fin di mesye a tout bagay sa a, ou pa leve nan nwit la pou eskize l. Ou leve tou fache a, ou fè semèn nan tou fache a. Sa w ap fè menm? Ki pwoblèm ou? Ou vin legliz jis pou abiye, met bèl rad, vide cheve w sou do w, epi. Li twouve gen yon sèvant ki fèk vini, ki fèk vin aksepte Kris kòm Sovè l, yon bebe dan le Seyè. Misye te gentan ap mache pre l. Li te gentan ap mache pre l, gentan deklare l, gentan konn kote l rete, gentan konn tout bagay nèt. Gentan fè randevou avè l. E sèvant lan li menm, podyab, li fèk vin levanjil, yon frè levanjil k ap mache pre l. E m ta renmen w konprann sa, byeneme, ou wè ou menm ki nan levanjil la lontan, gen de nanm fò w pwoteje yo wi. Gen moun ki poko konn Bondye. Se ou k bon, bon, ou pa ta janm panse sa? Gen de moun se ou k Bondye l. Paske l pa wè Bondye. Ou menm ki sèvitè de Dye a, epi li wè nan ou imaj de Dye. Moun sa se ou k pou pwoteje l, se ou k pou kenbe men l. Li nayif, li blayi, w a pote l. Men malerezman, pandan m ap di sa, gen de pwotestan darati kòmsi se pa de ti brebi yo deranje, se pa de ti brebi yo detounen. E yo fè gen moun rayi levanjil la mò tou. Paske lè l gade l wè w konn sou chè, pou l wè se ou menm k ap sedui l. Li rayi legliz la, tout pastè a k ap chante a. Paske l te konnen ou menm ki sou chè a, l te wè tout moun sou chè se zanj. Tout moun ki sou chè se Bondye menm, Bondye, reprezantan de Dye. Epi men se ou menm ki di l yon koze ke menm payen p ap di l. Bon, l rayi legliz la, tout pastè a k sou chè a. Monchè, kanmarad la fè yon randevou avèk sèvant lan. Misye vini wi, vini, vin dòmi kay sè a papa. Men sè a li menm, kòm yon bebe dan le Seyè, li di pastè a sa. Li di pastè a, frè entèl ap vin dòmi lakay mwen, li gen yon randevou avè m, li di l ap vin dòmi aswè a. Pastè a di, oh, entèl ap vin dòmi? Enben, oke. Pastè a debake a tout grap komite li. Lè l pral minui, lè l pral minui balanse. Pastè a pran yon grap komite. M te nan yon vèy de nwi, epi yo pase pran m tou, paske se yon lidè m ye tou. Epi pastè a, eleve anndan, papa. Misye anndan bisiklèt li anndan. Ala frè levanjil alèz papa. Lakay li. Pastè a. E kè la, kè la. Sè a te di pastè a sa. Epi grap komite, pastè a menm, kòm yon lidè, gen estrateji, li mete de komite nan fenèt, de komite nan pòt dèyè, de komite. Ap ri bagay la. On malè li, tande, m fè nou konn sa. Epi, pastè a gentan ouvè pòt la. Mesye a gentan vini. Oh, oh, pastè, pastè. Pastè a gentan pase dèyè rido a. Oh! Frè Odilyen, sa w ap fè la, papa? Frè Odilyen, se yon ansyen spòtman, yon ansyen karateka. Kounye a, misye pa nan frè Odilyen. Misye, men gwosè ponyèt li. Pastè a menm, tandans li se marye, mesye dam yo. Misye vin avèk ak maryaj li. Pastè a gentan ap ekri, ekri, ekri. Misye dyable, misye ra. Li rale ak maryaj la nan men pastè a. Epi misye chire yo. Epi li di, mesye, ban m pase. Se pa levanjil ki la, non. Misye di, mesye, ban m pase. Ansyen karateka, yon nèg ki sou tout zak. Misye fè yon chit, pach! Pandan l ap pase, gen yon komite, pye l, tak! Li pran misye tou. Epi l ale. Misye ale. Misye ale. Li chape. Li chape devan pastè a. Li chape devan komite an. Li chape devan ti brebi egare sa a. Men ou konnen misye pa chape devan Dye. Non, li pa chape devan Dye. Li chape devan ti mouton sa a. Li chape devan mesye komite sa yo. Men devan enstans selès. Misye pa chape non. Li gen yon bagay ki pandye sou tèt li. E Bondye sa n ap pale de li aswè a, kèkfwa li aji lan, kèkfwa l aji vit, kèkfwa l aji slow, kèkfwa jan Bondye kanpe nan dosye a, ondirè li ba w legen. Se menm yon sewòm wi k ap degoute papa. Lè w rive nan lopital pou w ap gade ki jan sewòm sa ap degoute. Ki lè bagay sa ap fini? Ala l ap fini. Demen maten lè w rive w jwenn li plat. Li travèse nwit la, finalman li fini. Monchè, eleman sa a pral Miami, li pran yon batiman, batiman devire, li lage misye Nassau. Pandan misye Nassau, epi misye santi lavi Nassau a pa bon pou li, epi li pran yon lòt batiman, li pral Miami. E nan mitan dlo a, Bondye di misye, Hein, e ou rive wi vye nèg, ou rive wi. Ou konprann? Gen de lè pandan w ap mache, ou gon bagay sou tèt ou. M mande w nan Bondye. Gen anpil mesye nan levanjil la, yo entèprete l mal. Yo mande pou vin konfese, vin konfese nan zòrèy, yo pran pòz prèt. Doktrin konfesyon sa l pa de Dye. Se lèzòm ki envante l. Paske konfesyon se yon elan ou santi nan kè w, se pa moun ki pou fòse w vin konfese. Mwen gen yon bann mesye nan levanjil la k ap vin fè moun vin konfese nan zòrèy yo, yo pran pòz pè yo, pran pòz prèt yo. Doktrin sa a li dyabolik. Konfesyon an, se yon bagay pou santi sou kè w. Dayè, mwen menm m kanpe klè pou m di, pa gen teren la pou moun vin di tou sa w te konn fè nan legliz, paske nou pa gen menm nivo kretyente. Ou mèt wè n ap chante, n ap bat men, nou gen move je nan mitan nou. E gen bagay w ap fin di legliz la, la w a sezi tande l nan bis. Mwen menm m pa apwouve pou vin di. M pa apwouve pou wè moun ap vin di, vin kanpe sou m ap vin di tou. M pa apwouve sa. Paske sosyete kretyèn nou an, li miks. Gen bagay w a vin di la, w a sezi. Gen bagay w a di la, gen de vye konfesyon w a vin fè la, l a nwi maryaj ou. Petèt mesye a pa t konn si w te rive jiske la. Epi depi w fin di bagay la, epi l vin gen yon vye dout sou ou. Nou pa menm. Levanjil se yon garaj. Gen machin se nan kolizyon yo pran l. Gen machin se panach li te fè nan yon dren. Gen machin se dife ki te pran. Pandan l nan lari, épi difé pran, épi yo vin avè l nan garaj la. Sa vlé di Kris pa pran nou menm koté. É sé pou bat pou gon lévanjil, sé pa moun ki pou ba ou l, sé nan Bondyé pou pran. Paske mésyé sa k ap préché lévanjil, anpil prédikatè, dépi sou mwen menm jous nan lòt, lè nou kanpé sou chè, n ap palé, n ap palé, n ap palé, fò egzaminé sa n ap di a, pa pran tou sa nou di. Gen bagay nou di, li posib, se on opinyon. Se on opinyon, se on konsepsyon, se on eksperyans. Men l mandé, an depi de tout opinyon, de tout konsepsyon, de tout eksperyans, men mwen pou antrevwa, pou retiré anndan la volonté de Dieu. Menm jan apot Pòl té di aux chrétiens de Rome, afin que vous discerniez que la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Pandan éléman ap travèsé lamè de Nassau à Miami, kapitèn batiman an di batiman an twò chaje. Y ap vidé bagay nan dlo. Sé pa bannann, kokoyé, lam veritab y ap vidé a non, moun. É pandan y ap vidé moun nan dlo a, paske batiman an twò chaje, li pral koulé pou tout tan, pou tout moun mouri, pito dé grenn mouri. É dé grenn ki pral mouri a, sa k t anba kontravansyon an. Dé grenn ki pral mouri a, sa k té fè chit. Lè komité yo té kanpé nan pòt la, li té ba yo pousad. Li té kouri douvan yo, men li pa t kouri douvan Bondyé. Men li rivé nan koridò. Men li rivé à la croisée des chemins. É antèman té fèt au cœur des mers. É pwosesyon finèrè li té fèt pa des poissons. Men ou konn fin fè on bagay, pa gen moun ki wè w, ou bon. É moun sa ou té fin fè abi, ou té fin fè méchansté a, li pa ka ozé menm rélé w. Èske Bondyé dakò? Èske jan bagay la pasé a, tout enstans yo bat bwavo épi yo di séyans lan tèminé? Gon enstans ki di séyans lan poko tèminé, sé pa konsa Bondyé vlé l. Sé gwo bagay wi. Sé pa konsa Lesenyè vlé pou bagay la pasé. Paske ou konn wè légliz, pétèt isi a, malè sa ka poko rivé, men gen de légliz sa rivé, lè sé on gwo bachelé k péché a, yo fè on kasé fèy kouvri sa. Sé menm yo menm nan. É gen de moun anndan légliz yo pap janm manyen n, paske si yo manyen n, l a met twòp dosyé deyò. Yo oblijé ap, kòm mésyé politik yo di, y ap fè dilatwa. Kèkfwa, pou yo ta fè on reyinyon, yo di pa gen kowòm, moun pa vini. Yo fè èsprè. Kèkfwa, ou nan reyinyon moun pa vini an, yo maché di yo pa vin légliz la, pa vin nan reyinyon. On bagay réglé klè, wi. On bagay antrè yo, yo pran légliz la daso, on bann dasomann. Yo réglé bagay la an gwo ponyèt. Gen moun ki pa ka palé, gen moun ki pa ka di anyen, gen moun si sé li ki fè on érè la, yo mété l nan radyo. Yo non sèlman mété l nan radyo, yo travay moun pou miné moun sa. Sé kòmsi m ta di w. É lè w ap suiv lévanjil la, mwen menm, lévanjil sa m té pran dans les années 68, avè lévanjil ke m wè la a, li nètman diferan. Kòman m di l diferan? Sé paske sipèb kominyon nou té genyen. Kominyon ki té genyen, la fratènite ki té kolore l la, l alé. Ou pa wè gen moun nan mitan nou lè l gen yon pwoblèm, se yon fèt pou Plis. Lè entèl nan tèt chaje, épi lòt bò a ap banboché, lòt bò a kontan. Lòt bò a se yon jwisans. Rele nan telefòn. Se sa k fè nou di w gen de bagay k ap pase w, si w pa santi yon elan pou di l pa dan anyen. Kite afè w kote l ap mennen w nan l a mennen w. Petèt Bondye va voye yon anj vin kote w, Bondye va voye yon apot vin wè w. Alò ou menm pa vin dan anyen la, vin met afè w deyò. Mwen te wè yon predikatè ap vin di vin konfese, konfese sa w te fè depi w te tou piti. Moun k ap chante. Parce que nous avons l'efficacité du sang de Jésus. Gen bagay se nan zòrèy Bondye pou konfese l. Pa kite pyès moun vin ap antrene w pou l ap vin di l bagay, ap vin vide lestomak ou. Nou poko gen yon asanble pafèt. Lè a rive pou n ka konprann kèk bagay. Lè a rive pou n kapab plizoumwen pran pozisyon kretyèn nou. Se jan bagay la ap dewoule la a. Lè w ap gade, se yon pawòl m pa ta dwe di, men m santi yon elan levanjil pou m di l, m ap di l. Lame, masonlòj, lame se kote gen zam mètriyè, pa vre? Falk, bazouka, lans flam, gwo char de guerre, gen mitray, gen tout sòt de zam pou detwi lavi. Nan mitan nèg sa yo gon kominyon. Nan mitan nèg revòlvè, Galil, Falk. Nan mitan yo, gon konkòdans nan mitan nèg sa yo. Lè yo nan raje avè vye frè yo, petèt nan abri kote yo abrite a, anfas ènmi an, epi gon jwen, epi advèsè a tire yon bal, epi frè l la pran yon bal. Pou wè kijan l ap pote frè l la. Li pote fizi a. Li pote frè a. Frè a vin ankonbre l. E yo gon fransè sou fòm militè ki di, du temps de guerre, un vivant blessé est plus encombrant qu'un mort. Li ta kite l nan raje a, se frè l. Li pote l, li pote fizi a tou, paske se frè l. Kòman w wè sa nan kan pa nou an? Nan ame pa nou an? Gen de moun nan yo konn tèlman yon soupson yo pran de li, yo poko menm konn bagay la byen non, bagay la nan lari. E jan yo fè a, yo di vye koze pou fè l chagren, voye pwen, kèkfwa yo konn pran swadizan ap preche, kache don ti vèsè pou atriste li. Gen de fason pastè a pale, tout moun wè a ki moun l ap pale. Nou gran timoun, nou entelijan. Se yon dosye k ap trete la, tout moun wè nan ki kan balon an tonbe. Tout moun wè sa, pa gen garan ankò. Je tout moun klè. Lè legliz la gen, oubyen depi nan asanble a youn ap gade. E lòt la menm lè l rive lakay, o, li te la? Li di, a, yo met pou yo, yo met pou yo, aswè a. Yo mete pou yo. O, men byeneme, se tris. Kot fratènite a, kot kominyon an? Mesye lòj yo, mason, nèg oungan fransè, nèg mistik. Yo konn fè yon frè yo sove nan prizon pou yo ranplase l pou yon lòt, wi. Pandan yo mete frè a sou liy pou y al fizye l epi yo chanje prizonye pou fè frè yo a chape, se frè li. Kot fratènite a? Eleman sa a bourike nan yon asanble, epi lè lè rive pou l kouwone a, yo mete yon lòt. Li gen dèzane pou sèvis li rann asanble a, li ta ka pwatrinè. Yo pa konn sa l manje, yo pa konn sa l viv, yo pa konn kote l rete. Epi lè lè a rive pou yo ta leve tèt li, epi w wè se yon lòt. Mank de charite, malveyan. Kèkfwa moun nan ki bwote dlo a, moun nan ki chache bwa pou fè manje a, lè manje ap separe, li pa la. M konn ap asiste kèk seremoni inogiral, kèk legliz y ap dedye, kèk legliz ki fini, y ap dedikase legliz la. Yo konn pa ka site non moun ki te kòmanse legliz la non. Ou rive nan inogirasyon men ou pa ka site kòman legliz la te kòmanse. Gen non ou pa ka pa site non si w onèt a tèt ou. Ou te konn al priye ansanm avè l. Se pa kounye a pou w ap chache moun, chache pastè kòlèg, chache zanmi, e mete non yo nan pwogram. Gen yon non ki pa nan pwogram nan. Eleman sa ki te konn al priye avè w, eleman sa ki te konn al nan jaden, eleman sa ki te konn pot akòdeyon nan do. Nan inogirasyon an, ou ta dwe site non l. Si nou onèt, si n ap fè bagay Bondye. Gen non ou pa ka pa site. Sa fè Bondye ap chache nou. Bondye santi nou gon grenn moun fò l ta sou chè a. Menm si l ta mouri, mennen madanm ni. Menm si madanm ni pa la, mennen yon pitit li. Paske l travay pou sa. Si nou vle fè levanjil vre, si nou pa vle chare moun, fè moun grimas. Gen de òd de gradyasyon k ap fèt. Gen de dedikas k ap fèt. Li manke. Gen moun k ap manje, k ap banboche, k ap gagote pou t al lakay. Gen moun ki ta merite pou vin la tou, fon chita la, voye chèche l, menm si li di l p ap vini, voye chèche l. E sa k fè li di l p ap vini, paske m trete l mal. Bondye gen lis nan men l, l ap mande pou de non. Yo di lè Bondye ap chèche. Bondye rele lòm e l di l, kote w ye? E non sèlman Bondye di kote w ye, se kòmsi Bondye ap di kote entèl, kote l, kote l, kote l. M te konnen se ou menm avè l m te mete ansanm, kote l? An politik, lè nèg la fin mennen yon kanpay avè w pou l ka gen libète l, epi l fizye w pou l fin avè w, epi l pran pouvwa l pou kont li. An politik, men an kretyen. Ou wè 2 Kwonik, 2 Kwonik nou sot li la, men 2 Kwonik 21, si w ta gen libète pou al li lakay ou, ou ta wè aksyon politisyen. Li di, après la mort de Josaphat, Joram, son fils, régna à sa place. E Joram, lè l monte o pouvwa, Jozafa gen plis de sèt gason, sis ou sèt gason Jozafa genyen. Nèg yo kanpe, yo di, piske Joram se gran frè nou, li monte o pouvwa, nou kite Joram pou l okipe afè politik, afè pouvwa, nou, nou pral okipe lèzafè domestik, nou pral okipe afè nou, afè de toulèjou. Men Joram tèlman malveyan, lougawou, vakabon, li rale frè l yo, li fiziye yo tout pou l ka sèl chèf nan pouvwa a. Epi lè misye fin fizye frè l yo, epi Letènèl voye le pwofèt Elyezè al di Joram, apa w tchwe frè w yo? Sa nèg yo fè w? Nèg yo pa fè w anyen w tchwe yo? Enben oke, piske w tchwe frè w san yo pa fè w anyen, ou menm, w ap konnen sa k rele yon maladi zantray, anndan an w ap vide. E m p ap bay medikaman dwa menm pou soulaje w. Malveyan! Men byeneme dan le Seyè, lè w tande Letènèl ap rele a, li gen pou plizyè rezon l ap rele. Gen moun ki zanmi w jodi a, se pa yo, yo zanmi w paske w gen yon aparans, ou gen yon ti bagay ou ka al chèche, ou gen kle machin. Men gen moun Bondye ap mande w pou li, kote li? Di byeneme kote w la, gen moun Bondye ap mande w pou li. Di l sa. Si l te la, nou sanble wòch. Li pa ka pa la, lè n ap mare pake. Si l te la, lè n t ap boule pikan. Li pa ka pa la lè n ap fè dyakout. Li pa ka pa la lè n ap mete nan kolonbye. Nou se moun, fò l la. Li te ba nou anpil kout men, pa fè sa. Si n ap fè yon bagay de di, yon bagay onèt, menm si nou wè l endiferan, envite l vini, al lakay li. Kisa k fè l endiferan? Paske nou mal aji avè l. Kisa k fè w wè l ap trennen pa l dèyè a? Se pa paske l endiferan non. Li santi li pa nan po l, li pa nan kolonn li. Nou pran bagay la antre nou. Nou pran bagay la pou nou banboche antre nou. Men kote li? Sa m ap di a tèlman nan Bib. Labib di, pandan le prophète Daniel, le prophète Samuel a consacré David à la place de Saül. Men David konn anpil traka, anpil peripesi. Bondye mete akote de David yon vye zanmi ki rele Jonathan. Jonathan se sipò David lè l ap kriye. Jonathan se baton, baton vyeyès David. Jonathan se chouk bwa pou David mare bèt li. Lè bèt la eran nan jaden, men gon chouk bwa. Monchè, batay la tèlman long, wout la tèlman long, Jonathan pa asiste envestiti David, paske nan 1 Samuel 31, gen yon batay ki livre ant les Philistins et le peuple d'Israël. Saül mouri, Jonathan mouri, les fils de Saül mouri également. Kounye a David pral pran envestiti sans aucun adversaire. David monte. On a consacré David, David monte kòm wa. Pandan David ap banboche twòn nan, pandan David chita sou twòn wayal li, imaj pelerinaj li, imaj lavi l ap pase devan l, epi pandan imaj lavi l ap pase devan l, epi l al tonbe sou Jonathan ki te travay anpil pou l la. Jonathan ki riske vi l. Jonathan e ki aksepte, eritye di twòn, men l aksepte pou l sede tout avwa li pou David monte. E Jonathan n'est plus. Jonathan mouri. Pandan David monte sou twòn nan, si David se te yon manje bliye, David se yonn ki pran afè l pou kont li, ki pran afè l a de grenn zanmi l jwenn jodi a, l pran avè l, moun ki pa menm konnen l. Ou pa konn gen de moun, ou mete l nan yon bagay, men li pa gen pa pou l mache bay la, li pa prepare pou sa. Li pa pare. Paske moun ki te ka mache nan ton posesyon an, se moun ki te kòmanse avè w la. Paske li konn bagay la, li pa gen anyen ki etranj pou li. Ou pa konn lè gen de moun ou konn entwodui nan yon fèt, li pa gen langay pou l pale. Se figi l ou achte w mete l la. Men l pa gen langaj pou l di anyen la. E tout moun ki konprann wè se mennen yo mennen l men l pa ka pale, li pa ka di anyen. Li pa konn bagay la kòman l te kòmanse, li pa konn kòman ki kote yo ye, li pa konn anyen. Se talè a l parèt. E l pa wont l ap vin kite moun fè l danse. M p ap kite moun fè m danse non papa. Mwen si m tande yon dans, fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a. E non sèlman fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a, fò m konn bi dans la tou. M pa pral kenbe ke chemiz mwen epi m te tande dans la, m te gentan. Non! Fò m konn bi dans la. Fò m konn bi dans la. Ebyen, pandan se tan, Jonathan, Jonathan mouri. E pandan David sou twòn wayal li, epi li reyini lèjans, yo pa konnen l, yo wè li dezyèm wa d'Israël, bèl bagay, chita e revèti de abi wayal, men yo pa konnen pelerinaj, yo pa konn konbyen tan l fè l ap dòmi nan raje, yo pa konnen konbyen fwa li gen menas de mò, men sèlman yo wè l revèti de dyadèm, revèti de abi wayal, bèl bagay. E pandan David chita sou twòn li, epi l gon bagay pase nan tèt li. L ap reflechi. Men kote m pase m rive la a? Epi l ap imajine raje. L ap imajine kavèn kote l dòmi nan raje avèk bèt sovaj. Li pa konn pou dòmi lakay paske Sayil dèyè l pou fin avè l. Epi l reyini, li reyini nan palè a. Li di, Mesye, m aprann ke batay Filisten an nan montay de Gilboa. Filisten yo kraze Izrayelit yo. Yo di m Sayil mouri. Yo di m Jonatan mouri. Yo di m on a balayé la maison de Saül. Men èske mezon Sayil detwi nèt? Pa gen yon sivivan? Pa gen moun menm? Li fòme yon delegasyon k ap mache. Yo rive yon kote ki rele Alodeba. W ap jwenn sa nan 2 Samyèl, chapit 9. Lè yo rive Alodeba, epi yo jwenn yon sèten Mefibochèt. Mefibochèt la se pitit Jonatan. Nèg ki te travay, nèg ki te sekle, nèg ki t al wouze, wouze, wouze. Nan nwit, al nan tèt dlo avè wou. E pou jodi a, jaden an gon melon, yo pa ka ba l yon tranch. Si nou vle fè levanjil, an nou fè l. Si nou vle chare moun tou, an nou chare moun. Paske gen de moun ki merite yon tranch melon. Paske lè te gen foumi nan jaden an, foumi mòde l, pikan pike l, li boule wòch. Si jodi a jaden an gon melon, mesye, nou p ap ka manje melon sa pou kont nou. Gen nèg ki manje l kite rès. Non, gen moun fò w voye yon tranch ba li. Bon, ou pa bezwen ba l yon tranch, ba l un sèzyèm. Ba l un sèzyèm de melon an. Bon, ou pa bezwen ba l un sèzyèm, ba li un tranndezyèm nan melon an. Yo voye di David, monchè, nou rive lakay Jonatan, nou wè li gen yon sèl ti gason li ki domaje nan pye, ki rele Mefibochèt. Nou p ap mennen moun domaje nan prezans wa a. Wa di, kisa? Pitit Jonatan? Tantan? Mesye, tout de suite, ale a Lodeba, à la maison de Makir, vini pou m wè Mefibochèt la. Men papa l riske lavi l. À plusieurs reprises, papa l epanye m de la mort. Jodi a m pa ka wa, m ap manje, m ap banboche twòn sa pou kont mwen. M bezwen wè Mefibochèt sa nou di m ki domaje a. Nèg yo tounen. Nèg yo ale a Lodeba. Epi y ap vini avèk Mefibochèt, pèkli de pye, domaje. Pandan Mefibochèt parèt, David di, Mefibochèt, pitit mwen, papa w travay. Kote w wè m ye la, bèl abi wayal ou wè sou mwen, papa w travay pou sa. E malgre yo di m ou domaje nan pye, e m wè sa vrèman, m wè pye w pa dwat, m ap remèt ou tout teren papa w te genyen. E m mande, sou tab sa w wè la, chak midi, ou gen yon kouvè la. E w ap jwenn vèsè sa nan 2 Samyèl chapit 9. Pa gen moun k ap met kiyè nan bouch si Mefibochèt pa chita la. E malgre w domaje, w ap pran moun travay avè w. Ou p ap janm manke manje lakay ou paske papa w te travay pou sa. Anpil de fwa nou konn kòmanse yon lèv avèk yon moun. Lè lèv la pran nou, n ap chache kilè l a komèt yon peche pou nou benyen l a yon sanksyon. Pou nou ka sèl kòk chante nan legliz la. Pran legliz la pou kont nou, pran legliz la a fanmi nou, pran legliz la a zanmi nou, a kòlèg nou. Epi moun ki te kòmanse avèk nou an, kote li? Bagay sa yo lèd, yo di. Si nou vle fè levanjil vre. Mwen, lè m antre Pòtoprens, m jwenn anpil nèg Pòtoprens, yo yon ti jan malalèz avè m, yon ti jan bagay. Men mwen menm, m oblije chèche kolonn mwen, moun ki konnen m. M pa antre anba vant moun ki pa konnen m non, mwen menm. M pa gen okenn ran m pral chache non. M chache vye sèvitè ke n t ap demare ansanm. M chache vye sèvitè ke n konn lapriyè ansanm. M gon vye sèvitè m al voye chèche. M te konn an misyon tout Belanje, tout Mapou Chevalye e tout Koridon, m voye chèche misye. Men si n te konn ap fè misyon, nou monte nan machin chabon, nou monte nan machin sinistre, nou monte nan machin sak, sak sèl. Men si jodi a m ap chita nan American Airlines, kote ou gen boarding pass, ou gen nimewo syèj, atache senti, men nèg sa yo, fò m mande kote yo ye. E pa kounye a paske m ap vwayaje a, pou tout zanmi m se kòlèg vwayaje. M gen yon vye zanmi Leyogàn. M voye rele misye, m di misye vini, vini sèvitè, vini pou n fè wout la ansanm. Paske lè nou se andeyò nou te konn ale a, nou te konn ansanm. Jodi a se pou konnen kilè m ap vini, kilè American ap rantre, vini akonpaye m èpòt. Vin chache m, vin pot valiz mwen, vin rale malèt mwen tou. Li vini, li vini, li vini, vin chèche m èpòt. Sèvitè sa a al wè m jous Gonayiv. Misye kwit yon sèl chodyè diri a pwa vèt Gonayiv. Jous Leyogàn wi li soti. L al kwit yon chodyè diri a pwa vèt Gonayiv. Nèg sa a m pa ka bliye l. Mesye, m ap priye, m gen Bondye. Se pa jodi a m ap chache kòlèg, rantre anba vant kòlèg. Kòlèg seminè, kòlèg m te etidye. Kote vye nèg ki gen nèg tout moun ki konnen li fui tout. Tout moun ki ta ka eksplike l yon bagay andeyò de chouk bwa, de pye kalbas, de latani, li pa gen okenn bon jan yo youn. Sèvitè sa m ap di w Leyogàn sa, m al lakay li, m al pake machin mwen devan lakay li. Epi m di misye ranje yon ti kabann atè a, m jete kò m. Epi m jete kò m. Nèg la kontan. Misye montre yon pye kokoye, misye soti pou l grennen tout kokoye a nèt. A pa ti kal kokoye m bwè tou non papa. M bwè, m bwè dlo m manje ma. Mesye, levanjil sa n ap fè a, gen moun, menm jan w wè sijè a di, Bondye ap mande, ap rele lòm pou l di l kote w ye. Gen moun Bondye ap mande l, l ap mande w pou li, kote li? Eleman sa k konn vin priye avè w la, kote li? Kavalye sa a ki te konnen lè kriz la t ap pran chak demi èdtan, kote li? Ou pa malad ankò, ou p ap soufri ankò, men gen moun Bondye ap mande w pou li. Moun ki te konn ap siveye kote w kouche a, epi ki te toujou gon gon nan tèt ou. Lè w leve, ou se moun. Ou gen kè, ou konn lapriyè, ou konn al legliz, ou konn fredone chan. Kote li? Kote li? Kote, kote li sa a? Kote w ye sa a? Li pou plizyè rezon. Lè dekonpozisyon, òkèt la. Epi, moun sa a, moun sa a. Kote li, kote li? Kote li, kote li? Kavalye ki te pase twal la, lè w te gen enfeksyon. Si m di enfeksyon, m ap pale franse. Lè w te santi. Kote li? Kote li? Kote li? Kote li? Kote vye sè w la ki aksepte pou l pa kontinye klas lekòl ou menm pou avanse a? Kote li? Kote li? Li gon pitit sou bra l, lavi a pa pote sipriz pou li, se malè, se grimas. Men sa w fè avè l, sa w di avè l, sa w di avè l. A mwen menm chak desanm, m voye yon sak diri. Kisa? Ou voye yon sak diri, yon galon lwil. Pa betize a moun yo tande. Gen moun ki depanse pou jan w ye a tande. Gen moun ki envesti nan ou, tande. Avèk galon lwil, sa k di w ap vin di a, repanse ankò, tande, repanse ankò. Ou pa ka gen pitit sè w ki fin etidye, li fin sesi, li fin gradye, li pa ka peye pou yo ba l diplòm, yo pa janm ba li, ou menm w ap banboche lajan. Ou pa ka gen pitit sè w ki fè ane al lekòl, pitit. Menm si pèsonn pa di w sa, men ou gen kè, ou se moun, ou se moun. W ap mache sou gwo sandal, sandal chè. W ap mache sou ranfò, w kraze, w ap gaspiye lajan. W ap banboche. Al anba kabann ou. Sandal chè. Ou konn pri tout bagay chè. E sepandan, gen de wout ou fè, ou fè wout pou te nwaye, wi. Men Bondye pran moun pou ka sove rès yo dèyè a. Voye je sou yo, paske yo pa viv sa w viv, yo pa wè sa w wè. Ou jis katriyèm pitit. Kot grann sè w la? Ou pa janm pale avè l nan telefòn. Lè l fè yon similak. M pa di nou pa rele m lè m sot travay. Oh! Se ou ki referans fanmi an. Ou fè moun wont twòp. M pa di nou pa rele m lèswa. Oh. Ou wè fanm ou se yon kò san tèt. Si w pa rajiste w nan fanmi an kòm tèt, fanm ou ap yon kò san tèt. Bondye mande w kote w ye. Lesyèl mande w, nan ekip zanmi sa w al antre a, se pa ran pa w sa. Vin al danse nan bann ou. Vin al danse. Repete apre m. Vin al danse. Vin al mache nan mitan kolonn ou. Ou mèt wè lavi a gen ran, gen pozisyon. Chak moun gen bann yo, papa. M pral montre w, m pral montre w. Li 10 è kanmenm, paske m te prevwa 10 è pou ale. Nesesèman, m p ap kenbe w twòp. Kite m di w. Labib eksplike dans le livre de Daniel, Daniel chapitre premier, Nebikadneza anvayi Jérusalem e li depòte des gens, des hommes doués de connaissance, doués de capacité, de la race royale. E l antre avèk yo a Babilòn. E wa a pase lòd tout mesye sa yo ki dwe de kapasite, dwe de konesans, pou yo enstwi yo dans la langue babylonienne, pou yo admi au service du roi. E yo di mesye sa yo, se pou yo ba yo tout sajès babilonyèn nan, pou yo lave sèvo yo. Mesye yo rive nan yon peyi etranje, nèg yo fon kò. Malgre nèg yo rive nan yon peyi yo dispèse, finalman pa pozisyon jewografik, men pa pozisyon ansestral, nèg yo liye ansanm. An lokirans, Danyèl, Chadrak, Mechak, Abednego. Daniel, un homme doué de connaissance. L'histoire rapporte, on a établi Daniel intendant sur 120 satrapes. Daniel wo, wi. Daniel gen mwayen la pou l pa ta di menm Chadrak, menm bonjou, wi, paske l wo. Ou wè gen de vye Ayisyen sezi. Lè w rive nan peyi a, li pran pòz ameriken nwa l pou pa konn se yon Ayisyen li ye. Pou l pa de, Endyen an p ap fè frè l sa, Afriken an p ap fè frè l sa. Li fè espre lè l wè w, l ap vin pale angle, l ap vin fè grimas. Ou wè nou se grimas. Ou wè tout kote nou pase nou grimas. Nan tout peyi, grimas. Sa k genyen, Ayisyen se yon gwo pèp. Men sèlman nou pa gen inite. Ayisyen se yon pèp fò wi papa. Se yon pèp k aprann plizyè bagay ansanm wi. E blan konnen nou fò pase l. Li menm li gen machin, li gen sesi, li gen sela pou ede l nan tout pwoblèm li yo. Men nou menm nou gen kapasite. Men l fè espre l depatcha nou. Nan gouvènman l lage youn ap tire sou lòt. Nan legliz li lage de grenn moun chèf o detriman don foul ki pa konn anyen. Kèkfwa foul la yo pa aprann, yo pa anseye l, yo ba l yon vye monitè, menm monitè a pa konn anyen li menm. Li kache dan kò l ap fè grimas. Li pa enstwi. Ap betize ak konesans moun. Mwen m te monitè lekòl di dimanch, m te gon klas, m fè 13 an ap anseye klas la. M gen pouvwa sou klas la, m al lakay yo, m konn kote yo tout rete, m te pwofesè yo. M enstwi yo dans la chose de Dieu. E lè yo poze m kesyon, yo pa nwi m. Okontrè, se yon fyète lè yo poze m kesyon. M fè 13 an nan klas la. E lè m vin santi Bondye rele m, m di pastè a, ou ka remake Bondye rele m, m gon ministè ki bokou pli elaji. M pa ka monitè ankò. Mete yon lòt monitè nan klas la, m pa kapab. Bondye ap pral avè m pi lwen. Danyèl entandan sou 120 satrap. Danyèl kenbe kontak. Paske yo gen menm Bondye. Yo gen menm kilti, yo gen menm kwayans. Yo gen menm je fèmen. Adore le Dieu Tout-Puissant. Yo pa konn adore Molòk. Yo pa konn adore Milkòm. Adore le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'éternité, le Dieu qui donne la nourriture à toute chair. Se yo menm, se yo gon Dye komen. Yon Dye yo reyini otou de li, se li menm ki objè de devosyon yo. Vin gon kriz. Wa a fè yon revelasyon. Premyèman, li bliye l. E dezyèmman, li bezwen eksplikasyon. E li mande pou yo reyini tous les sages, les astrologues, les enchanteurs, les magiciens, réunis devant le roi Nebuchadnezzar. E pou raple l, lè tout nèg sa yo reyini, yo di wa, ou fè yon demand, li pa à la portée de l'homme. Se sèl Bondye ki ka fè sa. Nou se majisyen, se vre, men sa, nou gen limit. Wa enève, wa eksite, wa santi nèg y ap betize avè l e l kòmanse ap kraze brize. Nouvèl la sekwe anpi la. E nouvèl la rive jiske devan Danyèl. Danyèl rele entandan an, ki rele Ajòk, nan Danyèl chapitre 2. Li di entandan an, èske w ka akonpaye m pou mennen m devan lewa? Kòmandan an akonpaye Danyèl. Epi l mennen Danyèl devan wa a. Premye mo Danyèl di wa a, Danyèl di wa a, kòman santans lan fè si sevè pou moun ap mouri konsa? Wa a di li, se yon revelasyon m fè, m fè yon rèv, m bliye l, e nèg yo ranje kò pou ban m manti, m ap mache sou biskèt yo. Epi wa, Danyèl di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Ou ka ban m yon pèmisyon mwen menm, antanke sèvitè de Dye, pou m al reflechi, m al kot Bondye m nan? Epi wa a ba l yon delè. Pandan misye soti nan prezans wa a, l al kay Chadrak. Paske yo gen yon koz pou yo diskite ansanm. Yo gen menm Bondye. Gen moun ou pa t dwe retire l nan kous la. Paske se yon pyès li ye. Gen moun ou pa t dwe pa sèvi avè l. Ou ba l tout akizasyon ou pa sèvi avè l. Men se yon sèvant wi li ye. Men se yon sèvant li ye. Nou pase sou li, nou pa rele l. Nou pase sou li, nou fè moun make, nou fè menm ti apranti levanjil. Alò, jouk ou menm tou ap make moun, pitit, se pa yo. Retire kò w nan sa, tande. Retire kò w. Ou wè won sa yo mete w ap danse a? W ap rive nan yon degre. W ap rive nan yon degre, w ap kontinye danse, tout mizisyen yo nèt ap kouri, epi ou menm w ap kontinye danse. Y ap mache, papa, n ap ale demen swa. Kite m di w sa byen, pa kite pèsonn mete w nan won, tande. Ti levanjil sa w gen la, avan yè w konvèti pitit, lèt poko menm bay nan nen w nan levanjil la, pa kite veteran vin mete w nan won. Vin ap fè w di de bagay ke w pa dwe di. Ap vin pran pozisyon pitit. Retire kò w la tande. Se pou se nanm ou vin sove tande, ou pa vin achte ran tande. M fè w konn sa. Ou vin sove, ou vin diskite la cause de ton âme. Se anba pèsekisyon Kris rale w. Ou pa ka vin ap danse la. Ou pa gen pwovizyon pou danse la. M mande w aswè a pran men w. Bondye mande w pou sispann chanje adrès. Adrès sa w pran sa, won sa w ap danse a, pozisyon sa w pran, Mèt la mande w tounen nan baz ou. Tounen nan kanton w. Ou wè Danyèl al jwenn Chadrak. L al jwenn Mechak, Abednego. E lè yo rankontre ansanm nan, yo fè yon blòk. Yo fè yon feso. Lè w vin nan levanjil la, pa rantre anba vant gran talatad. Ou wè vye frè k ap pale avè w la? M se yon predikatè. Bondye ale avè m lwen, se vre. Men m pa antre anba vant gran predikatè. Gran predikatè wo, predikatè chè, predikatè lou. M pa menm pale kote y ap pale. Paske yo di kote y ap plimen kodenn poul pa ri. M se yon vye predikatè Bondye pran an pwovens. M pa vin kanpe nan ran gran predikatè ki gen gwo pwogram, k ap pale fò, ki pa preche nan tout kwazad. Predikatè gen de lè, lè w rele l, li pito voye yon tyoul, men li pa prale, paske se gran predikatè li ye. Mwen menm, m pa kanpe kot nèg sa. M se yon esklav de Dye. M preche nan gran legliz, m preche nan gran chapèl, m preche anba pyebwa, m preche nan kafou, m preche toupatou. M preche m monte bisiklèt, m pedale, m apye, m toupatou. Paske Bondye atè l pran m. M pa ka al swiv nèg chè, nèg konesans, nèg prepare. Nèg ki gen dwa kraze yon pwogram, epi san l pa di pèsonn eskize. M pa ka swiv moun sa yo. Bondye pran m atè, Bondye pran m a dlo nan je, m pa ka swiv kouran. Mwen kwè m salye w, men m konn bann mwen. E m mande Bondye gras pou m toujou al danse nan bann mwen. Danse nan bann mwen. Pandan Danyèl chache wout kay Chadrak, yo fè yon feso, yo fè yon kò nan nwit sa, y al kot Bondye. Se yon Bondye pa ka reziste devan kominyon non. Lè n ansanm vre. Bon, m ap ba w yon sekrè. Lefètke nou ansanm, de kè, de kò, dam, nou pa bezwen di advèsè a nou kòmande l o non de Jezi. Chalè kominyon nou ap fè l pa pati. Ou pa bezwen al di l, m rekòmande w o non de Jezi. Non, nou pa nan repetisyon sa. An nou lye kè yo ansanm. Epi lè je nou fèmen, e ènmi an te gentan pa pati. Paske chalè, nou fè twòp efò. Nou chase yo! Non, pa bezwen fè sa, pa bezwen di sa. An nou lye ansanm. Depi nan kantik la, depi nan fizyon de vwa, depi nan inite kè ansanm, m pa gen anyen avè w. M kontan vye machin ou genyen an, m kontan vye bisiklèt la ou genyen an, m kontan vye kay sa w rete a. Epi tout sa yo se objè de kominyon wi. M kontan lè w pake machin nan legliz la, epi ou di ou pral avè m, m pa vin kache anndan legliz la pou m di m pa prale, a vye ògèy nan lestomak. M prale, ou prale, ou prale. Soti ou prale. W ap fè Bondye mize pou l ba w kle tande. Nan vye ògèy sa a, ou prale. E soti legliz la ale. Al koupi dèyè a pou yo ba w ray. Ou prale. Al pran ray la. Aswè a al pran ray la tande. Pa moute nan venn nan, al pran ray a vwazen k pral bò lakay ou. Pou w ka goumen a ògèy sa a. Ògèy sa a, se bò lakay ou l prale. L ap pase lage w. Bon, l ap lage w anvan. Ale tande, sè m. Ale. Aswè a, Lesenyè p ap tann ou nan venn nan. L ap tann ou kay vwazen an. Epi ale. Paske gen yon bagay Bondye ap fè pou ou, se aprè ray sa a. Lè w fin pran ray la, epi kounye a l pral chache dosye w pou l wè sa l ap fè w. Èske w konprann? Lesenyè pral debloke dosye w la ki nan tiwa depi dèzane, aswè a, lè w fin pran ray la. Epi pran l jwayezman, menm si y al depoze w an dènye. Menm si kote w chita a, anlè tèt ou touche plafon. Ou chita sou kawoutchou a. Se yon dènye egzamen w ap pase wi papa. Fin pran egzamen sa a. Epi apre egzamen sa a, w a sezi wè dosye w la devan zye Bondye. Dosye w la pa nan tiwa ankò. Men l devan zye Bondye. Apre ray sa a, ou konsanti, ou pase ògèy la dèyè. Ou pase ògèy la dèyè pou l ba w pase. Paske se ògèy ki fè wout la long konsa pou ou. Ou t ap sèlman travèse lè w rive, men w ògeye. Ou gen yon rasin ògèy, se nan ras ou pran l kot manman w pran l. Radio MKDesh, the best Christian radio station.